ede l travay, m ap travay pou m okipe manman m, m ap travay pou m antere manman m. Men pou kounye a, pou m gade pou m wè manman m vin gen yon pwoblèm. Mwen, ki pwoblèm manman m genyen, pou manman m vin gen yon pwoblèm moraji. Moraji a vin fè manman m pèdi de pitit. Mande ba, manman m gen 102 ane sou kont li, sa se pi gwo pwoblèm manman m te ka genyen. E se pwoblèm sa k ap maltrete vi mwen. Nan lavi m, fè m tout moun wè m chita. Wè m vin anba jaden an la. M vin anba jaden an la. Se jaden an m vin chache. Men depi m vini la, m pa premye nen gade. Vye pwa kongo yo ap gaspiye la. Vye fig yo ap gaspiye nan jaden an la. Kounye a m di ti vakabon an vin jwenn mwen pou m kapab chache vye pwa kongo pou n al manje bagay sa yo. Men li mete m chita. M pa janm wè li kounye a. Chita m chita la kounye a la, se manman m m ap panse. Manman m m ap panse, m vini la, m ta pote yon vye pwa kongo ba li, li ta met bouyi, kounye a l gen moraji. Manman m gen moraji, mande m sa pou m fè, m pa konn kisa pou m fè, kisa pou m pa fè. M ap mache la, m pa ka wè pou papa. Papa l ap fout kèk vye tir anba raje a. Papa! Papa! Ou pa wè fè tèt a. Fòk vye tèt a k al pran swen. W ap rele li pa ka reponn. Kisa w fè konsa, ti nonm? Sa w wè m fè, papa? E pa depi maten m vin la, m di w konsa, vini la, n a chache yon vye pye vye pwa kongo, w a chache vye bannann sa yo, n a pot ale, granmoun nan la manje. Malgre sa granmoun nan granmoun, li granmoun, li fè tout efò. Kounye a m ap travay, m okipe granmoun nan. Gade w poko rive, gade w al vide kò w nan vye kalon bòl, vye bay yo m gen. Wi papa, e sa w di konsa papa? Anben an nou keyi vye de pye pwa yo n ale. W ap di pou nou keyi vye pye pwa la, ke menm mwen m mete moun ap keyi, e pou kou fè m vini la? Kote m, kote w wè m te wè moun? Bon mwen m wè moun ale ap keyi pwa yo. Bon w wè moun ou pa kenbe l, se vòlò l ye wi frè m. Vòlò? Anben ou pa konn moun nan se pa grangou grangou l ap sove sitay an nou chè, nou pran ti tan toujou. E pou di se mwen ki mete l, e pa. Oh! M konnen depi m pa wè w la se la pou m jwenn ou. Sa k pase menm? Sa k fèt? Ou wè sa m di la papa? Granmoun. Sa k pase? Ah monchè, e pa m pase lakay ou a m pa wè w. Ah monchè, kounye la m toujou vin sove lavi yon nèg. Konsa nèg gen zanmi menn. Ah monchè, pou m pase lakay ou m pa wè w. Ah wè sa tifi a te tou a vin konte m, m di wi non frè men. E pa m vin la m wè vye pye pwa sa frè m, m ap pwofite menn, m pran de gous sa pou m ale. Monchè, m manke fizi w la, m konn se yon vòlè k ap bay la, e paske misye di m konsa ou se yon malere k ap chanje lavi la, mwen menm m pa renmen nèg vòlè afè m non. Non monchè, ou konn sa k pase granmoun. E mwen m ap vini an, m pase kay misye m pa wè misye. M di konsa se la pou m jwenn li paske m pa wè l, m pa wè pyès moun lakay li a. Mwen menm, pito nèg mande m olye l vòlè m. Ou vin la, se. Non, m pa dakò non. M pa dakò non, m pa dakò. M pa dakò papa. Mwen mennen zanmi w nan vini, ou te fè jaden la? Si m te fè jaden la? Ou pa t fè jaden la, kounye a ou vini a zanmi w, pou zanmi w vin vòlò bagay. A men si w ap tire, fò w tire m tou. Men vye pwa yo, m pa t di w vye pwa sa yo m bezwen pou m al bay gang manje. E pa keyi ou bezwen keyi? Men granmoun, e pa keyi ou te di m keyi? E papa l ou ye, jaden w se jaden m. E zanmi m nèg la ye, m ap vin, m pase lakay li, m pa wè l, m pèdi tan m vin la, fò m ka pran kèk gous pwa granmoun. Non, l ap keyi l al lakay la, l ap mete l bouyi, l ap ban m manje, l ap bay grann li manje. Men si li di m se zanmi m k ap vòlò l, k ap vòlò l, ki vle di ke mwen menm kòman m ap rete la? Mwen pa dakò bagay sa yo non mwen menm. Sa pa yon pwoblèm li ka met nan granmoun. Gade granmoun, fout bra ap banm pwoblèm granmoun. Ou pa wè m. Sa pa li ka met nan granmoun. Antouka frè m, lè w rantre la ak zanmi w nan, lè w rantre la ak zanmi w yo, egzante jaden m tande papa. Avan lè m t al lòt bò, li te fouye 4 pye yanm yo li te ban m lan papa, li pa t jan lè m te rive lakay la, m wè w te byen manje. Men mande w pa t mande ke m te jwenn yo menm. Kounya, kounya sa rete menm. Wi men misye te ban m yon vye bout yanm. M te manje yon bout yanm men m te wè bout yanm nan tou bouyi, m manje l. Misye vin ap chache bagay kri nan jaden moun nan. Se konsa granmoun, ou wè si m rive lakay mwen a ti pwa sa, manman m ap byen kontan. E pa anba tè, e pa tou kit m te pran anba tè a non. E kit li te kit li, e kit li pral kit pwa a kounya la tou. Li pral kwit li tou? Wi e kit li pral kit li. Monchè m pa bezwen konnen mwen sa, kounya si m mare la yon vòlò m mare wi. Mare? Granmoun pa vòlè, si m te vòlè m ta kouri. Si te vòlè, si te vòlè l tap kouri. Ou panse m ta rive la granmoun? An si te vòlò nan ake man li tap ke, te kwè koupe e ake bout saka li tap vini. Wi li tap vini ak bout saka. Apresa, sak pase menm granmoun? E manman w? Manman m, oh oh, manman mwen. Ou konnen yon granmoun gen nan kay mwen, m konn se yon granmoun gen nan kay mwen gen 102 ane bagay. 102 ane? 102 ane l genyen wi. Bon ye lougawou, li pa konn poukisa Sa w konnen, grann ou menm w ap kouri al l ap fout ou madichon a mouri wi. Ah anben, li mouri pou bwa kase. Granmoun 102 ane l ka vole pou kò li granmoun. Granmoun nan, sa w konnen pase, m pa wè granmoun nan, m wè granmoun kouche kouvri m konn granmoun nan se yon bagay, se grangou l grangou m pa che manje m ba li, granmoun di m li gen moraji. Chans w. E li pral fè pitit? Li pral fè pitit. Ou mal pati. Sa di konsa granmoun? Lè m retounen men li gen 2 pitit anba vant li. W ap pale. Ey! Eh, granmoun, blag w ap fè ou se reyalite? Bon pawòl m ap ba w kenbe a wi frè m. De pitit? De pitit. E misye gen ti kouzen lan. Manman, manman. Granmoun, bon mwen, ou wè jan m ye la, m timoun toujou, m di manman m sa deja. Depi l fè pitit kounye a, m ap tou abandone l paske mwen m p ap ka kite timoun pou granmoun konsa. Monchè, mwen menm, m p ap kite l mouri, m p ap kite l mouri, m ap pran timoun yo, m pa pran timoun yo m lage l. Men kòm l ap ba yo tete, m ap kenbe timoun, m ap kenbe l toujou. Men, mwen menm, apre pòte bagay sa a, m ap fout li deyò, m ap fout li deyò, m pran timoun. Non, granmoun, ou pa ka fè sa non. Obligasyon se manman w li ye, ou pa ka mete l deyò non. Men m ka mete l deyò, ou wè de timoun yo, lòtèy lòt bò a mwen an. Yon granmoun 102 zan, kounye a la, ki pral kriye mouri kounye a la. A granmoun fè lè w pale la, w pa kenbe lougawou la, m pa pou sa pa mouri. Se grann ou menm ti frè. Se Melanie mouri. Se grann ou wi. Mwen gen pwoblèm, manman m ka pral avè m, ban m esplike nou. Se grann ou wi. De ti fanm yo m tounen, m te di konsa kounye a la, e fò w te ka ede m avè w te ban m ti bagay m ba manman m nan men. Sa k pase? Gwo kamyon sa ap mache la okipe lòt fanm. Se merite Non, yo, granmoun sa yo gen defo menm wi frè m. E pran fanm wi frè m. Epi, li kite manman m ak yo, li di timoun yo pa pitit bon. E pa m pase lakay ou m pa wè ni timoun yo ni manman w vre menm. Sa k pase? Kote nou? Monchè mwen m pa konn. Se mwen menm soti lekòl la konsa rive m rive lakay la, manman m di m konsa li ta pran ti pen ak yon pen. M fin achte pen an, m met pen an. M ay m kite m ba yo pen an. Li l ap ba timoun yo labouyi rive m rive. M pa ni manman m ni timoun yo. Apèn m leve kabann nan konsa m wè se pa kèk, se pa ko matla te rann anndan tou. Epi lè m leve m jwenn rad nan anba matla a. W ap touye m monchè. Poukò w pa wè sa w ap ban m konsa menm? Bon m di w monchè. Yo, ou si w de sa w ap di a? Si m si. Zanmi, pa ban m bagay sa yo. Yo, ann nou deplase non menn. Sa w ap fè la menn? Ann rive lakay la non papa. Kòm granmoun nan nan jaden, nan wè a granmoun nan. Kòman li ye a? Ah, misye anfòm wi menn. Misye pa twò pi mal moman menn. Ann rive lakay la non papa. E gwo pawòl. M tou met on timoun kouche atè, li pran on sobyèy kay. Yo, sa ap domine m depi lòt jou menn. Manman w pa lage lopital? Manman m al lopital menn. Men jodi a manman m pa la. Ou wè m vire la, yo pa konn si m vire menn. Ann rive lakay la menn. Ann al kite on jwe ti di ak mwen. Granmoun ou mèt tann mwen la, si m ka m a pot ti graten an ba w. Ann ale non. Kano fò pote pi fò ban mwen wi. Pou m pot pi fò, monchè. Granmoun, m ale. Enben oke, pa gen danje non, pa gen danje. Li gon wout la. Apre lè w retounen pa vin nan fanm ankò tande zanmi. Ah, pa gen pwoblèm granmoun, jaden pitit ou granmoun. Oke pitit gason m. Nou parèt li di manman n fè 2 pitit, kounye a l al chache yo l parèt. Li pa se yon delivrans li ye pou li. Yon delivrans li ye pou li, paske mwen menm m pa t konnen m te gwòs fanm, m pa ta pral ede l okipe yo. Kounye a la si w ap travay nan lari a w ap okipe manman w, w ap okipe manman w, et w ap okipe manman w non, ou parèt, ou gade w Bondye ou parèt ni manman w ni pitit ou, ou pa tou kontan. Hehey! Mwen ata kontan m ta kontan. Si manman m te fè m konsa, pa ta kontan m ta kontan. Oh! Nan ki bagay konsa ou vin antre?